Enfòmasyon, enfòmasyon, aktyalite, ankèt. Tout nouvèl a cho sou pi gwo chanèl pa w la, Enfo Pam. Nou la pou n enfòme w sou tout sa k ap pase nan peyi a kou lòt bò dlo. Toujou rete konekte avèk pi gwo chanèl pa w la, nou p ap janm lage w nan wout. Enfo Pam, nouvèl san filtè. Izo, mesye! Mesye! M ap voye yon gwo kout salitasyon bay tout Ayisyen nan non Kanaran, nan non Viv Ansanm. Mwen se Jeff Gwo Lwa. M ap voye di nou, mwen mande nou anpil padon, mwen mande nou anpil ekskiz vi avèk tout sa k te pase. Mwen pa mande nou pou n padone m, mwen menm mwen jis lave tèt mwen. Mwen konnen m peche, m konnen m pa bon devan Bondye, pa devan lèzòm. Men jodi a, m chwazi pou m livre nou mo m, dènye pawòl mwen. Nan tout sa k t ap pase atravè peyi a, gen bagay ki fè nou mal, gen k pa bon, gen n viktim de yo. M ap fè nou konnen ke m renonse avè yo. Nan non Viv Ansanm, nan non peyi a, nan non Kanaran. M ap mande pou tout moun nan dyaspora a, tout Ayisyen konsekan, tout moun ki fè pati de peyi a, tout Ayisyen, m ap mande nou pou nou fonksyone nan tout zòn nan metwopolitèn nan, nan tout wout nasyonal yo. M ap mande lapolis, tanpri silvouplè, ann ede m. Se nan de misyon ki pa bon, dèfwa kòlè m konn ap ogmante, ki konn ap koz gen de bagay ki pa bon. Men m chwazi pou nou viv antre nou. M ap mande tout polisye yo, tout fòs ame k gen nan peyi a, m ap mande nou, m pa mande nou pou nou vin pase men nan kou m, m pa mande nou pou nou vin zanmi avè m, men m ap mande nou ann pa tire sou popilasyon Kanaran an. Ann pa fè dezòd pou nou kraze desizyon ke m chwazi mache ladan l avèk frè m yo. Mwen vle pou moun nan Nò rale on souf. Mwen vle pou tout moun Laplèn rale on souf. Mwen vle pou tout moun Bon Repo, moun tout kote nèt, pou nou retounen viv jan n te konn viv lan. Menm jan lè moto m te nan men m, m te konn ap fè tout kote. Mwen pa mande pou m al lib nan peyi an, pou m al fonksyone tout kote. Men m vle pou tout Ayisyen konsekan, tout moun k ap redi pou manje pitit li, pou manje l demen. Mwen vle pou nou tout nèt viv lib sou teritwa ayisyen an. Pou moun ki kondane laba yo, moun ki pa ka antre lakay nou, moun ki pa ka tounen yo, mwen pa fòse n retounen. E m ap mande nou ouvè zòrèy nou pou n tande m e pou n konprann. Mwen pa vle pou n al pran nan divèsyon jounalis kowonpi pral fè apre vwa sa nou tout frè pral met ansanm la yo. Desizyon sa se pa pèsonn ki mande nou pou n pran l, se konsyans nou, jan ke m te di l deja a. Ann viv nan konsyans pou n ka rejwenn Ayiti n te genyen an, ki te Ayiti cheri a. Nou vle yon lòt vizaj, yon lòt vi, yon lòt peyi, yon lòt nasyon. Ayiti, nou konnen w se manman libète. Nou konn tout mal nèg yo fè. Nou konn tout abi yo fòse nou antreprann. Jodi a n vle libere tèt nou, libere konsyans nou anfas pèp ayisyen an. M ap di nou tout moun, vwa sa ke n ap tande la yo, nou tout viv ansanm nan, nou tout jèn nan peyi a ki gen avni devan nou, ki gen demen. Van chanjman an soufle.